Byenvini sou TVSPS Haiti. Kòman ou ka koze ak yon fi pou l pa fè wont pou premyè fwa? Ann al gade ansanm tout sa nou pral pote pou ou yo la. W ap salye fi a, w ap souri ak yon ti sajès tou piti pandan ke w ap adrese li. W ap mande l kòman l ye, l ap reponn ou. Si se pou premyè fwa ou rankontre avèk li, w ap pwofite pale l de ou, fè yon ti konesans avèk li, pa pran twòp tan. Bonswa, mwen se entèl, m byen kontan wè w jodi a. Ki kote w abite? Tanpri, èske nou kapab zanmi? Li pral mande w ki kalite zanmi ke w vle. Ou menm ki bezwen, w ap di ke ou ta renmen gen kontwòl li pou gen nimewo telefòn li, pou toujou konn kòman l ye, pou w ka toujou salye l, paske li vrèman atire w, ou pa ta renmen pou w ta kite l ale san ke nou pa konekte. Lè ke w mande l nimewo a konsa, l ap di w non, li p ap ka ba ou l. Oubyen tou l gen dwa di non, dezole mesye. Aprè sa, li gen dwa moutre ke l prese, li pa anvi pale avèk ou ankò. Toujou kenbe menm souri an. Pale avè l. Fè kè l kontan. Moutre l ke li enpòtan pou ou. Li pral di se pou premyè fwa ke w wè l. Di l non. Moutre l ke li gen enpòtans li. Mande l si l poko gade pwòp tèt li nan yon miwa. Lè sa a, w ap chache atire moun sa. Si ou ta remake li gen yon ti fache sou lèv li, eseye fè l kontan. Di m pa renmen lè w fache, byen ke m pa abitye avè w, men w s on bon timoun, ou vrèman bèl, lè w fache, ou vin sanble ak yon lòt moun, m ta renmen w kenbe souri w pou w ka toujou kenbe menm bote m wè w genyen la. Lè l souri, w ap wè l vrèman fè yon ti kontan, oubyen l gen dwa fè yon ti pale, moutre w ke mo a enterese l. Lè sa a, ou menm kòm gason, w ap fè yon ti souri tou. Di l tanpri, ki kote l abite. Si toutfwa w konn kote l abite, pa plede mache bò lakay li. Fè l konnen ke nimewo l enpòtan pou ou a chak fwa ke w ap pase bò lakay li pou w kapab salye l, pou w kapab wè l, yon senp ti salitasyon. Si toutfwa l pa ta vle, di l menm si se bò chimen an l ta pase, ou ta wè li, ou t ap vrèman kontan. Li te ka apwoche bò chimen bò lakay li, ou te kapab fè yon ti rele l pou sèlman salye l. Di l ke li enpòtan pou ou nan sans ke ou santi l ki natirèl. Si ke ou pa renmen moun nan, ou pa oblije di l sa. E aprè, w ap wè ki rezilta ke l pral ba ou lè l pral ale. Si w ta remake l twò prese toujou, mande l pou fè yon ti mache avèk li. Si l ta di w non ou p ap kapab, mande l poukisa. Aprè w ap konn poukisa. Si l ta di w li gen mennaj, eseye di l konsa, Mennaj ou a gen dwa renmen w cheri, men franchman fason w atire m la, m pa kwè ke w atire mennaj ou a konsa. Byen rapid aprè w fin di l sa, li gen dwa kouri voye w anlè. Li gen dwa di w, oh, sa pa enterese w, mennaj mwen an renmen m deja, oubyen tou mwen renmen l tou. E si w ta wè l di w sa, pa kouri fache. E pa bliye tou, yon konsèy, lè n ap kontize yon fi, lè n ap koze avèk yon fi, pa kouri fache lè ke l di nou de mo oubyen de bagay. Paske fi a li menm li gen de bagay pou l kouri ba ou kòm mo pou l kapab voye w ale kònè oubyen pou l kouri retire w sou li dan limedya. Se ou menm ki pou itilize sajès ou, toujou kenbe yon ti souri pou w kapab gen moun sa. Mèsi, abòne avèk nou, n ap pote plis lòt ti videyo pou ou.